Bonswa e bonjou tout moun, sa depan de kilè w ap gade videyo a. Mwen te bliye di nou bòn fèt manman pou samdi pase a. So, bòn fèt manman tout moun. Lè fini, mwen vle remèsye tout moun ki abòne nan chanèl la deja. Si w poko abòne, silvouplè abòne nan chanèl la, ok? Mwen nan 49 subscribers, mwen ta vle rive nan 50 avan mwen kòmanse fè on giveaway. Ok, pou mwen gen de kado pou m ban nou. So, pou jwenn kado a, fòk ou abòne nan chanèl la. Ok? So, silvouplè abòne nan chanèl la. Jodi a mwen nan Walmart, ok? Mwen pral antre nan Walmart kounya la. Mwen genyen de bonus nan Ibotta Rebate mwen vle fè. Youn nan 1 dola, lòt la se 5 dola. Lè mwen fè 8, lè m achte 8 bagay ke Ibotta ap ban mwen lajan back pou yo, ok? Si w poko download Ibotta app, Ibotta, si w pa konn sa l ye, Ibotta se yon app li ye ki ba w lajan back, ok? M ap kite link pa m nan nan description box la. So, si nou vle download li, pou nou ka download li. So, me rebate yo m pral try pou m fè jodi a. Ann al nan Walmart pou nou wè sa nou ka jwenn pou ba, ba, ba pri. Ok? So, men on bèl ti view. Ok, ti view m t ap montre nou an, li pa tèlman bèl. But premye bagay nou pral pran se yon cran apple juice sa yo, ok? Li se 2 dola 78 cents. Ibotta ap ban nou 1 dola back paske nou ap achte l. Ok? Apre sa, l ap vin 1 dola 78 cents. Sa mwen pral pran la, se yon lèt lakte ki vann 3 dola 68 cents. Ibotta ap ban nou 1 dola 25 cents pou li. Ok, m ap pran youn nan sa yo. Apre sa, m pral achte on cookie ki vann 2 dola 50. Ibotta ap ban nou 1 dola pou li. So, l ap vin 1 dola 50 apre Ibotta rebate la. Ok, sa se avan bonus yo, wi. 1 dola. Lòt bagay mwen pral pran se youn nan Prego sa yo. Ok, Ibotta ap ban nou 35 cents pou li. Li vann 1 dola 48 cents. M ap pran youn nan sa yo. So, mwen pral nan yogurt. Nan frijidè a pou mwen pran yon yogurt, youn nan sa yo, ki 8 cup, ok? Ibotta ap ban nou 3 dola 98 cents pou li, ok? But li vann 3 dola 88 cents. So, l ap on 10 cents an plis. Apre sa, m pral pran youn nan cereal sa yo, ke Ibotta ban nou on 2 dola pou li. Li vann 4 dola 98 cents. E sa yo timoun mwen yo renmen. So, yeah, 2 dola back pou li. M ap pran youn nan sa. Ok, guys. So, on lòt bagay mwen pral pran, se youn nan sa yo. Ki vann 1 dola 78 cents, Ibotta ban mwen 35 cents pou li. Actually, 25 cents, eskize m. M ap tounen nan frijidè a pou m pran lòt yogurt. M pran lòt yogurt sa, mwen te panse se pou Walmart li ye, but li pa pou Walmart, se pou Walgreens. Walgreens ap ba w, si w achte nan Walgreens, Ibotta ap ba w on 50 cents pou li. Ok? So, e tout sa yo m ap achte. Mwen pral peye, apre sa m ap scan resi a nan Ibotta, apre sa m ap montre nou tout lajan mwen jwenn back. Lè fini m ap fè matematik la. So, men tout bagay ke mwen achte. Ok, men tout bagay yo, 8 grenn bagay mwen yo. Ibotta ban mwen back 15 dola pou tout sa yo. Ok, men lajan back 15 dola 73 cents, ok? Mwen depanse 21 dola 40, bon m montre nou resi a. Men resi a, 21 dola 14 cents, but Ibotta ban mwen 15 dola 93 cents, ok? So, lè m fè matematik la, chak grenn bagay sa yo ap vin koute m 64 cents, ok? Lè w retire 15 dola 95 cents lan nan 21 dola 14 cents lan, e sa l ban mwen. Chak grenn bagay sa yo 64 cents. So, sèl ti deal sa mwen te gen pou nou pou jodi a. Pa bliye pou abone nan chanèl la. Pa bliye pou pataje videyo a, si w wè videyo a ap ede w. Pa bliye pou download Ibotta app paske yo peye w pou shopping, ok? So, download app la, m ap kite link lan nan description box la pou nou. N ap wè on lòt fwa ankò nan on lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye bye!